Annou nouri nanm nou nan pawòl Bondye. Jenèz 2. Konsa, Bondye te fin fè syèl la, latè a ansanm ak tou sa ki ladan l yo. Sou sis jou, Bondye te fin fè tou sa l t ap fè a. Setyèm jou a, li sispann travay. Li beni setyèm jou a, li mete l apa pou li, paske se jou sa a li te sispann travay apre li te fin kreye tou sa l t ap kreye yo. Se konsa sa te pase lè Bondye t ap kreye syèl la ak latè a. Lè Granmèt la Bondye a t ap fè latè ansanm ak tou sa ki nan syèl la, pa t gen yon ti pyebwa sou tè a. Okenn zèb pa t ankò pouse nan jaden, paske Bondye pa t voye lapli tonbe sou tè a. Lèfini, pa t gen moun pou travay latè. Men, yon vapè dlo leve soti nan tè a, li wouze tout tè a. Lè sa a, Granmèt la, Bondye a, pran pousyè tè, li fè yon nonm. Li soufle nan twou nen nonm lan pou l ba li lavi, epi nonm lan vin vivan. Granmèt la, Bondye a, plante yon jaden yon kote yo rele Edenn, bò kote solèy leve a. Se la li mete nonm li te fè a. Granmèt la, Bondye a, te fè tout kalite pyebwa leve nan jaden an, bèl pyebwa ki donnen fwi ki bon pou manje. Nan mitan jaden an te gen de gwo pyebwa. Yonn se te pyebwa ki bay lavi a, lòt la se te pyebwa ki fè moun konnen sa ki byen ak sa ki mal la. Yon gwo larivyè soti nan peyi Edenn, li wouze jaden an. Larivyè a te fè kat branch. Premye branch lan te rele Pichon. Se larivyè sa a ki wouze tout peyi Avila a, peyi kote yo jwenn anpil lò a. Se nan peyi sa a yo jwenn pi bon lò, ansanm ak pyebwa gonm arabik ak yon pyè wouj ki koute chè yo rele oniks. Dezyèm larivyè a rele Giyon. Se li ki wouze tout peyi Kouch la. Twazyèm larivyè a rele Tig. Se li ki pase nan peyi Lasiri, sou bò solèy leve a. Katriyèm larivyè a se Lefrat. Granmèt la, Bondye a pran nonm lan, li mete l nan jaden Edenn lan pou l travay li, pou l pran swen l. Granmèt la, Bondye a, bay nonm lan lòd sa a, Ou mèt manje donn tout pyebwa ki nan jaden an. Men, pinga ou manje donn pyebwa ki fè moun konnen sa ki byen ak sa ki mal la. Paske, jou ou manje l, w ap mouri. Granmèt la, Bondye a, di ankò, Sa pa bon pou nonm lan rete poukont li. M a fè yon lòt moun sanble avè l pou ede l. Se konsa, Granmèt la, Bondye a, pran pousyè tè, li fè tout kalite zannimo ki nan savann ak tout kalite zwazo k ap vole nan syèl la. Lè l fini, li mennen yo bay nonm lan pou wè ki non li t apral ba yo. Se non li te ba yo a ki rete pou yo nèt. Se konsa, nonm lan bay tout bèt yo gade, tout bèt nan bwa, ak tout zwazo ki nan syèl la non yo. Men, pa t gen yonn ki te sanble avè l ki ta ka ede l. Lè sa a, Granmèt la, Bondye a, fè dòmi pran nonm lan. Misye dòmi nèt ale. Pandan l ap dòmi an, Bondye louvri bò kòt li, li wete yon zo kòt. Apre sa, li fèmen twou a byen fèmen. Avèk zo kòt li wete nan nonm lan, li fè yon fanm, li mennen l ba li. Lè nonm lan wè l, li di, A! Fwa sa a, men yonn ki menm jan avè m. Zo l se zo mwen, chè l se chè mwen. Y a rele l fanm, paske se nan gason li sòti. Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ansanm ak madanm li, pou tou de fè yon sèl. Nonm lan ak madanm li te toutouni, men yo pa t wont rete konsa.